Alright, yon ti moun mwen te m pran ti foto, m voye sou Facebook. Ok, m pral lage sa. M pral voye sa ba yon zanmi mwen. Sa wap fè nan telefòn nan la Lia? M sou Facebook wi men manmi m ap gade kèk ti foto. Prem telefòn nan. Prem telefòn nan. E Jayson sa, kiyès li wap voye foto ba li a? E kondisip mwen wi manmi. Kondisip wap voye foto bay? M gen lontan m pa wè li epi m pataje yon ti foto avèl m pa kwè sa tap yon pwoblèm non. Ok. Jodi a Lia m vle pale ansanm avèk ou de sa k gen nan renmen kounya. Ok manmi. Ou ka sòti deyò a ou kontre avèk yon jèn gason, l ap pale ansanm avè w ou mande l non l ou bay non l, apre sa l ap mande fè echanj nimewo. Ou pa nan bay nan fè echanj nimewo ou ka bay nimewo. Bay nimewo lè w rive lakay, l ap ekri w, ou menm ou pa nan dwa pou w ap ekri mesaj ou ka di l ok oubyen ou ba li yon pous. Dakò? De twa jou ou ka wè l ap met foto estati li, voye ti tonton m wè ki griyen dan yo oubyen yon like. De twa jou ou ka envite moun nan. Oh, se pa manmi nan restoran oubyen nan sinema? Oh, nan sinema w ta bezwen? Non. W ap envite moun nan sou Facebook. Oh. Ou mande l zanmi sou Facebook, nou vin zanmi. Ou ka wè foto moun nan, ou pa nan kòmantè anba l tou. W ap like foto moun nan, apre sa ou menm, de twa jou si w santi w gon ti lanmou sou foto ou wè nan paj moun nan, ou gon ti lanmou pou li, n ap konvèse avèk li, w ap konvèse ansanm avèk li. Apre sa, de twa tan, li ka vin ap pale avè w pou voye foto pou li. On sèl bagay, pa voye foto tout ou menm ba li. W ap voye pati anba yo ba li. Ou tande? Manmi, pati anba w di li. Wi. Paske jèn gason kounye a lè w vin voye foto tout ou menm ba yo, de twa jou bagay la pa bon, yo pran w y ap mete w tout sou rezo sosyo. Yo gen dwa al pibliye w sou menm paj yo ankò. E poutèt sa, mwen di w pa voye foto tèt ou ba yo, pati anba sèlman. Oh manmi, m panse se panse konsèy timoun piti ou t ap ban mwen. M wè ou vin ouvri espri m plis se yon konsèy demwazèl ou ban mwen. Mèsi anpil manmi. Ah wi pitit mwen, pitit fi m ye, m pou ba w konsèy, dakò pitit? Dakò. Kòm manmi di m se ti foto anba pou m fè, sa li m ap voye pa Jason, l ap tou sèl pantalon. Manmi ban m yon bon ti konsèy wi, foto bout anba pou m fè, oh! Pou m pa mete tèt mwen anba. Sa li m konnen depi Jason wè l, l ap tou sèl pantalon kote l ye la. Nan zafè medam yo, mwen ap lage sou Facebook, medam yo m pa ka idantifye yo paske tèt yo parèt, mwen menm m pa ladann paske se ti bout anba mwen voye, lage m sou rezo sosyo, yo pap kwè Alia.